atè m byen mete m tann li la non mezanmi. M rele l li pa reponn, m tèks li li pa fè m repons. Kèt mesye, kote l ap sòti la? Antouka m ap tann li la. Bon, Gaël menm, chak jou ou vin chita la, ou menm pa nan lekòl menm? Non men. Gad on tenten mesye. Mwen m ta renmen konn ti tenis nan pye m ap bon pou Ryan. Wi men. Ti pantalon, ou ta sou met skinny ou panse ou ka met avè m. Tenten mesye. E ti frechè, e ti frechè. Age! Ti frechè rive. Oy! Enben ti frechè. Age, age. Rive. Oh, m renmen wè l. Pantalon soulye a m renmen nan, konn se rès la l va achte. Bon, wala. Depi moun vin la, ou toujou sou tchup sou moun. E bagay kaka sa mwen lè w fè m nan. Ah, mesye, kon jan moun ye, mesye. Oh. Epi mesye, talè, talè. Sa k pye misye la? Sa kole. Men mon zoko pa menm ka pran. Kote mare misye vin mete nan baz la la? Ah mesye, non, kon jan moun ye, mesye. M pa vin nan tchup, n ap tchup sou nou, mesye. Ki bò pral la? Oh, menm nan pa mesye m pilote m ba nou, mesye. Sa k pase menm? Depi m wè misye m tonbe ri. Ah, G-Max, m pa renmen sa w fè a non menm. Ou fè m ri menm. Ah, m pa, ah, monchè. Ah, monchè. Ah, mesye, ah, mesye, ah, mesye. M tonbe wè misye. Depi m wè l m tonbe ri. Ah, mesye, ah, mesye. M pa renmen jan n ap fonksyone. Kote w al la menm? An kite sa, kote w al la menm? Ah, m tcheke nou nan baz, mesye. Eh wi. Ay, nou pran leson pou n ap pran. Nou pa ka pri nèg a non, papa. Mon zoko pa ka. Non, mon zoko pa ka, ou soti. Ah, zoko, ah, wè, G-Max, ou pran ti bato nèt. Soti pou sou moun. Non, la menm. Swa paye, swa pote, swa. Eh, mesye, ban m yon ti lè sou nou la. Ban m yon ti lè, ban m yon ti lè vit. Sa pou fè lè a? Ah, mesye, ban m yon ti lè, monchè. 9 è li la, e baz. Wi, mesye, m gon randevou a yon fanm. E pa tout met fanm nan kanpe non. Men, e pou pase la avan, men. Non, monchè, ou konnen patnè m nan, mesye, m pa ka, ann al avè m non, men, ann al avè m non. Fò m ale pou m ka wè fanm sa, mesye, m ap vini. Fò m ale pou m ka wè fanm sa. Bann felikè, bann felikè. Mesye, m ap rete la, m chita la, m ap vini. Wè nèg yo, wè G-Max ale, G-Max trèt baz papa. Gad, misye trèt baz la vre wi menn. M pap di l anyen. Lè l tande fanm la ale, fanm nèg la l bezwen al pran. Fò gen fanm wi papa. Fò gen yon ti fanm. Èske w genyen? Kòman m pa genyen? Mwen timoun ou ye. Kòman w genyen, kòman w genyen? 5. M ap ba w youn. Men pa fè m wont non. Ah monchè, kijan l rele, kijan l rele? Ah? Esperanta. Esperanta? Mhm. Ok. M ap poze w, m ap jere w. Oh, men l ap vini, ban m tann li la. Madanm cheri! Kanpe, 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 depi kilè w mete. Ou pa pran, pa sa k pa bon non. Moun ap rele ba se. Kòman depi kilè m mete w kanpe? E pa talè w kanpe la? Depi kilè w mete m kanpe? Ok, depi kilè m te ba w randevou? A kilè m te ba w randevou? Randevou 6 è. Kisa? 6 è. Ah, 6 è, wi. Ah, men kòm mwen renmen randevou 7 è m ye a bon. M a retounen.